Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, yon moman nè w ap reponn yo epi fè bon jan lanmou avè w. Yon doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, yon moman w ap wè nè w reponn yo. Mwen m kòm vye djèskòm, vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen, m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di, frè Loukoun, men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di, e vre, sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m ta ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen. Men gon jan pou w trete m. M di, kòman pou m trete w? Aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè, m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ti frè Jòj. Frè Jòj, m pa janm konnen lajan kontra m konn konte yo pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an m. Kounye a si m malad yon kote yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li? Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di men ok pa gen pwoblèm frè Jòj, kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. E konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stwok ankò frè m. Dezyèm stwok lan se dèdè dèdè. Ou ka tou ale ladan l. Bon, m pa bezwen di w twazyèm. Manman di, ou gen kay, ou gen machin ou Ayiti. Bondye fè, Dye te ede w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa reyalize yon grann choz, men si blan an di w mete w deyò, ou gen kote pou w vini. Pa kite Jòj touye w. Nou la n ap ede w, ou te pi mal, ou te kòman sa te ye, ou te pi mal, nou p ap dekouraje avè w. Si w vle mouri anba Jòj, ou konnen. M di bon, se lè m ka jwenn moso lajwa, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap pral Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an m jwenn. Jòj parèt la, ou di m yon bèl bonswa. M anbrase w se nèg an m. Jòj, se kòmsi m ta ka di Jòj ban m tout gason nan peyi a pou nèg an m. Si Jòj al avè m yon kote, m al nan pipi, se pou l al avè m. Tout sa m a fè, ki kote m gen chans pou m gen nèg sa yo? Non, moun janm wè m yon kote vwayaje al bò kote m. Se tankou se yon sekirite mesye a ye pou mwen. Malgre sa, malgre m viv avè l konsa, bon, tout peyi a se nèg an m. Monchè, 27 septanm la, pandan m fè yon semèn ap dòmi nan patio, lakay mwen ap bat seren. Lè m antre anndan kay la, misye di, m pa tolere kont patwon anndan an. E fout jwenn fanmi w. M ka chante, m ka preche pou m vann CD pou m viv ak timoun yo, m ap peye bil mwen. Dayè depi w pa lakay la la, m ap konn kot chemen travay ye. Tandike li te, pou l te travay, pou li te ede m ak sante m, li te di m si m gen grenn nan anba dèyè m, m a fè l travay. Kounye a, li reziye l se lè sa pou l aktyèlman la, Jòj jwenn yon travay. Kòm m fin pote baton an, se lè sa li deside pou l jwenn yon travay. Li pa t janm vle rete nan yon travay paske li di avèk mwen menm la, inèdtan sifi pou li fè 2000 dola, ò, li pa pral kraze kò l avèk blan. Men frè m, kan li fin kraze m, e sa fè m konpoze yon chan, yon senkyèm albòm mwen la, se kòb ki fè m poko mache sou Carlos. Senkyèm albòm mwen, m gentan ekri l an plen, mete la 12 mòso. M ekri chan, chan sikonstans. Ebyen, men kote m ye la, moun legliz ki mache pòt la nimewo 117, bilding sa la. De chanm kay moun yo genyen, yo lwe de moun yon chanm. Jedi a m vini. Jodi a ban m 8 jou, madanm kòmanse ap fè move jan. Ti soda y ap bwè, y sere nan klozèt. Ti dlo, m pa gen 5 kòb pou m manje. Si yo pa ban m manje, m leve konsa m pa manje, bouch mwen blanch konsa. M pa kon mari ki sonje kote m ye. Li fè, li brainwash pou timoun yo. Li di timoun yo, nou pa fout gen manman, manman nou gen lòt nèg. Timoun yo abandone m frè Jean. Timoun yo abandone m, m sot Ayiti, m fè sèvitè a madanm ni. Nou al Orlando, m di kouri pase avè m nan adrès lakay la, Jòj pa la lè nou travay. M kanpe dèyè m di chè! Pi gran an li, Jòj pa papa l, li te jwenn mwen avè l lè l te gen 9 mwa bebe. Kounye a la, se te nan moman nan pasaj mwen Naso, m te ansent pou yon bebe. Kounye a la, pi gran an li, li pa edmi avè m, men 3 sila yo k pou li a, li brainwash yo, li lave tèt yo. Li di nou pa gen manman. Mwen k papa nou, mwen k manman nou, manman nou gen lòt nèg, li fè brainwash pou yo. M parèt mwen menm avèk frè Aladen, avèk sè Aladen. Nou parèt, nou kanpe nan pakin nan. Chen an vin anbrase m, lè timoun yo poko te leve, m te pati te vè, m kite isi a bonè 5 è di maten. 9 è m gentan nan Orlando, depi è, mezanmi, 5 è, depi 8 è m deja Orlando. Kounye a Joy gentan travay, Sharon soti vin salye m. Li di timoun yo, Guys, mommy's outside, come say hi. Lòt, sa k gen 14 an an, premye pitit mwen an, Joy, ti gason an, li di, Who the hell is mommy? We don't have mom. Yo pa soti salye m, tou le twa ret anndan, yo di yo pa gen manman. Yo di yo pa gen manman, yo p ap soti salye m. Men remò sa. Joy pa fè yon jou travay. M mache chante ak sante m tou mal fonksyone pou m ap ba timoun yo sa yo gen bezwen. M pa gade sou papa, m viv tankou si yo pa ta gen papa menm. Enben, jounen jodi a, men rekonpans mwen. Enben, frè m, men lavi m kounye a nan Miami. Si moun pa ban m moso manje, telefòn ministè a rete m nan men l, 407 283 11 10 la, lè yon moun rele pou yon moso konsèy, li pito dekonseye moun nan pou yo pa pran m, li di sè Rose kite l, sè Rose al jwenn lòt nèg. E misye te fè m yon pwomès nan vi m, li te di m le jou li pa avè m ankò, le jou li pa ka jwenn lajan m, li pa ka jwi lajan m yo, l ap blaze m nan tout rezo sosyal yo. L ap fè m pa ka kenbe mikwo pou m di chen lapè Bondye. M te di, kèt, kòman l ap fè pou l fè sa? Ebyen, men kòman m kite kay la, men telefòn nan nan men li te di li p ap ban m telefòn ministè a. Tout sa nou te konn fè videyo, CD, se sou telefòn sa, 407 283 11 10. E men telefòn nan nan men, m pa ka jwenn kontra, m chita la, m pa gen konsèy, m pa gen mwayen, m konnen m ta pase, m ta ba pèp nimewo sa m genyen kounye a, ou ta ka rele m pou pwogram. Bon, nan sans sa, m ap toujou di w ou fè yon ti erè nan sans sa. Ou sitou te jwenn avè m, ou te jwenn avèk Sony, ou pa t menm ni di nou pwoblèm. Ou pa t ap bloke. Sa se yon bagay, kon di moun yo bagay ki ka fèt demen si Dye ve. Ou konprann paske si nou pa gen okenn kontak, mwen menm m pale avèk frè Jòj dèfwa, ou konprann, m pa ka nan fouye men m mande pou di w m pa la, sou fwa oubyen ou pa la, men nou pa antre nan yon dyalòg, yon seri de bagay, ou konprann. Men si youn nan nou, plis pa kontakte w ak Sony an, se Ayiti a m sèl, sèl sa m ka di w nan moman sa, m pral di w de bagay. Mwen menm chita la, e ti Bondye fò. Pou mouvman pou retounen sou beton, yon bagay ki trè fasil. Ou konprann? Di moman ke m gentan gon ide, yon bagay ki fasil. Li fasil. E li vrèman yon ti jan, e alò, byen antandi konnen, e sa m toujou di, lè w wè yon fwaye, swadizan moun panse l ap mache, dèfwa, sa k nan kè w moun nan pa konnen. Sa yo nou viv yo, ta pwòp Ayisyen mwen m konnen yo. E gen moun ki toujou di konsa ke m toujou di sa tou. M te gen pwoblèm avèk yon dam, de moun ansanm, w ap toujou ka jwenn erè tou lè de kote. Men gon kote l pi grav. M di, erè yon moun jwenn avè m, lè m avèk yon moun ap viv, panse ki ap bon pou èt imen pou moun k ap viv nan fwaye. E devan nenpòt moun ou ta prezante, sèl sa m ka di w. M pa di tankou apati de jodi a non. Se tankou kòmsi ou ta fè konsa. Menm si w. Pou afè de pwogramasyon, kon di moun yo mwen menm, m gen dwa jwenn avèk Sony, nou planifye tout bagay, tout bagay ka retounen bak pandan pa nan mwens ke yon semèn. Sa se yon bagay ke nou garanti. Dezyèmman, pi gwo ka a se ka relasyon avèk Frè Jòj. Etan kòm kretyen, paske si gon bagay ke m fè la ki andeyò de sa m pral di w la la, Bondye gen dwa pini m. M ap travay sou sa pa lapriyè. Avan m antre la a, mwen ekri sou telefòn Sherine, paske li te di m pa rele l. Mwen menm, li te di m pral Ayiti la, m ap mouri. Ni timoun li yo pa pral nan antèman. E menm lè w antre nan peyi a, pa met pat ou la. M gen 3 pawòl la di Frè Jòj. 3 pawòl la, se pa, li pa pral fè sa m di l fè a non, men 3 pawòl la ap bay misye yon konsyans. E se pi gwo malè oubyen danje. Ou konn wè gen kèk moun ki pati ou konsa, ou panse moun nan konsa konsa. Gon koneksyon, gon gras Bondye fè yon moun. Ou pa pafè non, malgre ou gen dwa mouri lè w pa nan syèl non. Men gon bagay Bondye mete nan ou. Se ou l bay li. Li pap kou pran l konsa si w pa lage l. Si w wè l pran l, konn se ou ki kite l pran l. Gon gras Bondye ba w, yon talan, yon don Bondye ba ou, pa gen pèsonn sou latè k ka retire l. Sof li menm. Men se si w neglije a li menm pou l pran l nan men w. Pase lè w wè w fin fè timoun ou nan fwaye, m toujou di yon moun, pa kouri divòs konsa. Sa depan. Gon moun yon lè ki te mande m yon konsèy, m di moun nan, ban m di w, si w wè ou Ou dan le ka pou pran yon lanmò, lanmò sa a l ap mennen w vè kot Bondye a dan le syèl, aksepte pran lanmò a. Depi w wè lanmò sa a se nan syèl l ap mennen w, ou konnen ke w garanti syèl la, take it. Mwen menm m ap fè l. Li si tout fwa tou yon lanmò ou konnen ke w ka pèdi tout bagay, vi w, eksetera, eksetera, ou gen dwa deside. Ou gen dwa deside. Men pandan ou vini la, ou pale avèk li oubyen ou rele li? Non, depi lè m al Ayiti. Depi kilè ou vini? Depi kilè ou antre la? Jedi a, jedi a ban m 8 jou. Jedi a m antre. So depi lè ou poko janm pale avè l? Men ou pa eseye rele l tou? M pa eseye rele l. Pi gran tifi a. Pi gran tifi a, m te ekri, m di m mande w padon, m mete ajenou, tanpri leve m ajenou non. Kèlkeswa sa m te fè w la, m mande w padon cheri, padone m non paske m ta renmen wè grandi timoun yo. Li di Sharon, di m konsa èske m èske m prè avèk lajan kay la nan men m? Lajan kay, ki kay? Pandan m ap chante nan pakou ministè. Men se kay nou t achte oubyen kay achte li oubyen? Koute, nan pakou ministè m, Jòj achte plizyè tè Okay ak lajan chante, lajan ministè a. Gon dènye tè li achte la sou tèt on do on mòn, se traktè li peye pou kase tèt, m tande sa se pou l retire paske gran nèg pa ret nan platon, se nan mòn gran nèg rete, ok. Mwen menm, lè m wè se konsa m pa janm reyisi yon ti poul nan peyi m. M al priye m di Senyè ou konfye m yon talan. Men, m fè tout sa m kapab m pa Jòj pase pou l reyisi yon bagay nan pye fanmi l men mwen menm m pa gen anyen Bondye. M ale Pòdepè, m al priye, m ale sou montay Konsesyon, m ale sou mòn Delapè, m di Bondye menm bagay la. Pandan m al kouche dan lasware, gon moun ki vin di m pa enkyete w, kay ou a bati sou non w, ou pa menm konnen l. M antre Etazini. Pandan m gon konsè Sen Maten ak Jòj. Lè nou sot Sen Maten an, nou voye an rive lakay n ap ouvri pòt, telefòn mwen sonnen. Lè m pran, m di Bondye beni w. Bò fanm nan di, Sè, leve men w anlè di beni swa Letènèl. M leve men m anlè, m di beni swa Letènèl. Li di, Sè, Bondye renmen w wi, Bondye tande priyè w. Ou konnen ou t ap di Bondye ou pa gen manman ti poul, se t on kritik pou nou fanmi lan ki dèyè. Paske yo di w ap chante nan peyi etranje menm yon ti poul ou pa gen. Tandike ou ba mari opòtinite achte sa l bezwen nan peyi l. Fè kay balkon menm pou manman l. E ou menm ou pa gen anyen si blan an ta pouse w nan peyi w. Li di, gon dyaspora ki bati 7 pyès kay, bon siman, bon bagay, men baz la la. Li gen yon dekourajman ki pran li, li fè paran l mete a lavant wi, yon bèl afè wi, 23 mil. Men frè m, Bondye pou mwen m fè afè a. Men Jòj te gentan achte yon tè Okay pou 19 mil dola nan plas kote y ap fè èpòt la Okay. Martelly fè yo pran tout tè sa yo, ni moun ki te gentan bati kay yo di yo pa remèt yo lajan. Yo pa janm ba Jòj yon dola pou tè a. L achte lòt tè ankò. Kounye a la li di m si m ta renmen pou l viv avè m byen. M ap bliye ni manman m, m ap abandone peyi m nan, epi sa m gen pou m fè, m ap vann kay m genyen an, bay kòb la pou l al bati tè Okay. M di, Jòj, pa fè mechanste sa non, kòman? M pa t ap janm vle pou w fè sa bò kot fanmi w, pou w fè, pou w vann tè w, pou m ta di bon pou m al ogmante sou sa m genyen Okap. Poukisa w oblije wè l konsa? Se la, li di Sharon, si manman w ta vle pou m viv avè l, swa l ap vann kay li gen Okap la, l ap ban m kòb la pou mwen bati tè Okay la m gen sou tèt do mòn nan. M di, li pa bon. Ou pa t ap janm wè sa. Enben, kounye a li di m konsa, pou m antre anndan kay la, fò m parèt ak lajan. Lajan kay la prè nan men m. Ok. Se yon konpetisyon sa ye. Ou pral lakay ou sè Rose? Nou kontinye ap prezante a tout zanmi Merci Dieu et Passeport Sexuel yo sekans nan penitans Sè Rose li menm li te pase. E lè n ap tande yon moun, e non sèlman ki marye ansanm avèk yon moun kote yo jire pou yo kapab pase vi yo ansanm, kote yo jire nan bon e nan move tan ke w ap asèpte moun sa, epi ou wè se nan sitiyasyon sa ke ou menm ou vin jwenn ou fas a li menm. E lè sitou se nan men yon moun, lè n ap tande se yon moun k ap itilize non Bondye, ki di se kretyen ke li menm li ye, k ap evanjelize, k ap pote bòn pawòl ba moun, e k ap di yon moun men fason pou kapab viv, men sa pou fè pou kapab ale nan syèl. Epi lè n ap tande tip de temwanyaj sa yo, e fason moun sa yo menm yo konn ap aji. E byen ke lavi di, yon moun ou sipoze, se pawòl la moun nan ap ba w la, se li menm ki sipoze enterese w, ou pa sipoze ap gade jan moun nan li menm l ap viv. Men se menm pawòl Bondye a tou ki fè w konnen ke nou menm, nou se sèl mond la. Sa vle di, antanke sèl, nou la pou n kapab sèvi degzanp. E nou sipoze sèvi temwanyaj pou lòt yo. E nou kwè ke egzanp sa a ke n ap viv la a, e dirèkteman fason ke pastè sa a li menm li t ap trete Sè Rose, li pa yon bon egzanp pou yon moun ou kapab swiv. Sa se tip de moun ki toujou k ap dekouraje moun pou kapab sèvi Bondye. Paske pawòl la li menm li la pou l kapab chanje yon moun. E si yon moun ki la k ap pote pawòl la wè li menm li pa chanje l, sa menm ou kapab fè ke yon moun ou di, èske si ou menm li pa chanje w, èske mwen menm li kapab chanje? Byenke m te di yon moun ou pa sipoze ap gade sou moun, menm jan Bib la li menm li di sa, men se seri de entèwogasyon ke nou yon moun ou gen tout dwa w pou kapab fè l. E mwen vle pou sa li menm li kapab sèvi degzanp, non sèlman a jèn fi yo, men a mesye yo tou. Se pa sèlman fanm ki resevwa move trètman nan men mari yo, men gen anpil mari tou k ap resevwa anpil trètman nan men madanm yo. E parapò a ve sa ke yo te fè an, parapò a sèman sa ke yo te fè legliz e devan Bondye, yo toujou rete ap sipòte tout sa ke moun nan yo menm y ap fè yo. Jan ke sè Rose li menm, li menm malgre tout sa mari a li menm li te konn fè l, li te toujou ap pran pòz de fanm vètyez, tout bagay sa yo. Li te toujou ap feindre ke tout bagay li menm li t ap mache byen, yo t ap, li te toujou atravè mizik e chanson li yo, ap di moun kòman yo ta sipoze viv. Tan san pou otan, li menm anndan fwaye l, se te yon kalvè li menm li t ap monte. E sa fè yon moun ou sipoze wè pwòp tèt pa w dabò. Pran tèt pa w dabò. E pa paske nan moman ke w menm ou t al marye ansanm avèk yon moun ou di se nan bon tan, nan move tan, se lanmò ki pou separe nou, pou asèpte pou se moun sa ki vin koz lanmò w. Dayè ou deja wè, Bondye deja ba w opòtinite pou kapab dekouvri ke moun sa li menm se detwi l ap detwi w. E si w deja wè l ap detwi w, ou pa gen anyen ki pou fè w rete la. Hein? Paske se menm Bib la ki di w tou, si ou gen, si grenn je w anpeche w sèvi Bondye, li di w, ou di w pete l, si se men w koupe l. Men se pa sèlman nan domèn sèvi Bondye a non. Hein? Si se men w, si se men w ki anpeche w viv, ou kapab fè yon bagay ansanm avèk men w. Si se mari a ki anpeche w viv, si se timoun ou ki anpeche w viv, si yo la yo prèske yo la yo prèske fè w pèdi vi w, ebyen ou sipoze jwenn yon fason pou w kapab soti ladan l. Ou konprann? Paske vi sa ke w genyen an, se yon kado Bondye. Bondye se jere l ba w jere l. E men w sipoze jere l byen. Ou pa sipoze pèmèt yon moun kapab vin detwi vi sa ke Bondye li menm li ba w sere a. E mwen espere ke tout zanmi Merci Dieu e Passeport Sexuel yo nou kapab eseye aprann de vi Sè Rose e pou temwanyaj li yo, yo kapab sèvi nou. E pa sèlman tande yo epi sa fè nou lapenn, kòmante non. Men yo sipoze sèvi nou degzanp, de temwanyaj avèk pwòp vi pa nou.